Poukisa? Poukisa? Volim 2 a poukisa Tchouboy pa sou li? Sa vle di m t anvi pale de li. M t anvi pale. Anben, ok, ok, ok. Byen rapid, byen rapid DG. Gon kesyon m te poze Spikey, Speaky Flow, eskize. Misye pa t vle reponn li oubyen l pa t ka reponn li tou. Men m panse Tchouboy gen ase kran pou l reponn li, en. M panse Tchouboy gen. Tchouboy, menm jan w di gen. Misye di kran. Gen, kòm ou di gen twòp kreten sou volim 2 a, èske. Sa k fè m pa sou li, sa k fè m pa sou li. Èske Tchouboy ka di m 5 rapè isi k pa itil anyen nan game nan? 5 rapè isi. 5 sèlman w bezwen oubyen 5? 5 m bezwen. Ah, 5 ou bezwen. Ki pa itil anyen, kòmsi nèg sa yo mèt chèche yon lòt bagay yo fè. Monchè, moun pa konn pa itil. Moun pa konn pa itil. Paske menm lè w fan nan klèb, nan game nan, ou itil, bro. Tande. 5 rapè, kesyon men ki ta sipoze depoze mikwo, ann di l konsa. Ki pa, ki chèche lòt bagay pou yo fè. 5 rapè, m ap big up papa rap la. Kiyès ki papa rap? Flambeau. Ay di, Flambeau se youn nan rapè ke Tchouboy di ki dwe chèche yon lòt bagay li fè. Wi man, paske lè m vin isi m kwè m al nan yon pwogram Flambeau, m jwenn Flambeau ap entèprete yon mizik rock fèm man. So si yon nèg ou pa gen enspirasyon, m pa wè sa w vin fè nan yon game. Ok, ok. Sa vle di Flambeau se youn nan premye MC. Gade kote, gade kote tèt Souke pral kontan mesye. E byen rapid, n ap pase a dezyèm MC a. Kiyès w ap mete dezyèm nan lis la? Dezyèm nèg isi k ta sipoze depoze mikwo. Gon tonton k rele Makalata. Makalata klan. Gon tonton k rele Makalata. Sa vle di gen Flambeau, Makalata klan. M ap vini. Sa e nèg ki dwe depoze mikwo. Byen rapid n ap pase nan twazyèm nan. Gon tonton isi yo rele Kadachi. Pou mwen, m pa konn sa misye anvi fè nan mizik. M pa konn si misye konpa l anvi chante, m pa konn si rap, m pa konn sa misye anvi fè. Ba yo, bon m kwè m wè w nan youn nan kolabo avèk misye. M t al bat li. M pa bat li vre. Ok, byen rapid n ap pase nan katriyèm moun ki ta dwe chèche yon lòt bagay pou l fè. Monchè, gon tonton isi a anpil moun pran pou gwo bout tonton rapè. Men pou mwen, si se pou rap, byen di si se pou rap misye mèt depoze mikwo. Ki se Top Legrand. Top Legrand mèt depoze mikwo si Top Legrand panse l konn rap. Top Legrand m kwè ki sou 2 e volim 2 sa w. Wi, ki voye vant li kòm dabitid. E sa vle di ou di gen Flan, ban m raple nou lis Tchouboy bay la. Sa vle di se e Flambeau, Makalata, Kadachi, Top Legrand, senkyèm moun nan. Senkyèm moun nan, yo. Wè deja fè dezòd, li ap mache chèche moun yo pou l montre yo wi. Ou konnen m pa konn ki bòz sa pral fè paske mwen m son bozè tou, sa mèt fè bòz. Biggy G se youn nan nèg mwen menm m te fan ni lè m fèk vin isi. Paske premye nèg m tande rap kòm rapè chili wi. Misye te fè yon mizik Lavi chili kisa sa misye te fè yon mizik pou chili. Mizik sa depi Ayiti map tande l. Sa vle di Tchouboy pase de stad fanatik a rapè oubyen. Non m pa stad fanatik, m se fanatik tout nèg ki rèd. M se fanatik, m se tanperaman sa. M se fanatik tout nèg ki rèd. So ou pa mande m nèg ki rèd, e sak fè ou pa di m se fanatik. Sa vrèman, non nèg ki rèd yo nou konnen yo e yo konfime tèt yo. M se fanatik tout nèg ki rèd bro. Nèg ki pa itil anyen yo paske yo konnen. Bro banm di w pou Biggy G, misye valide pou mwen bro. Mwen menm a misye nou nan pwoblèm la pandan map pale de misye konsa. M pa pale a misye, m bloke misye tout kote. Poukisa? Paske misye pa gen dwa retire, m pap di retire non, m retire tèt mwen nan kolabo sa w konnen. Paske se apre yon pwoblèm ki te fin pase avèk yon lòt MC, m te vin deside pa sou kolabo a nèg Chili ankò. Men non, men banm di w si nèg la ap òganize yon kolabo l ka chwazi nenpòt moun. Bro, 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 m pa may avèk chwa non. Men kite m di w, kite m di w sa k fè m Tchouboy, kite m di w mo a pou wè sa k fè m Tchouboy. Biggy G di m menm. Biggy G di m menm, Tchouboy, mwen pran Top Legrand nan plas ou, nan kolabo a, se pa paske m konnen Top Legrand rèd non, pou Top Legrand ka fè pwomosyon m mwen. Yo bro, ou just pa kwè nan tèt ou. Ou just pa kwè nan tèt ou, moun pa ka fè pwomosyon pou ou, kwè nan talan w bro. Nèg yo just ipokrit baz. Pwomosyon, yo, peye nèg la pou l fè pwomosyon pou ou, ou pa oblije ba l mikwo pou l ka fè pwomosyon pou ou baz. So, se pwoblèm sa m gen a misye, m wè misye just pa real men misye valide.